sipoze gen yon kantite nèg USGPN, USP ki pou ta anpeche ke moun menm pwoche nan espas la. Sa a pa t genyen l. M ap reprann jij de pè a, pa t genyen l. Mentnan, misye antre, li wè ke pòt kay prezidan an, pòt chanm kay prezidan an, sakaje, pòt chanm nan sakaje, e seri pran pil tabòk, epi li jwenn prezidan an ki te genyen, pa yon mayo, yon chemiz, e ban m tou di nou, foto nou wè y ap pibliye sou rezo yo, se pa prezidan an, ok, okenn rapò avèk prezidan an, m tou di nou sa pou si n ta di m ke nou wè foto, foto nou wè a e pa prezidan. E misye te gen yon chemiz, epi yon djin ble sou li, selon sa misye eksplike m. Jan nou konnen l deja, e prezidan resevwa yon kantite katouch, yo konte 12 tou an prensip, oke, e sou misye, yo jwenn misye anndan chanm ni, sepandan atè. Sa di ke se pa sou kabann nan yo jwenn li, yo jwenn li anndan chanm nan. Yo jwenn rès bonbòn, bonbòn gaz, on dirè nèg yo te itilize bonbòn gaz, siman grenad, bagay ki degoupiye, etsetera. Oke, donk misye note tou sa. Misye note tou sa. E mentnan, misye note ke se pa sèlman nan chanm prezidan an ke yo te rantre. Yo te rantre nan lòt chanm e anndan, yo sakaje e tout chanm. Mwen mande misye èske lakay prezidan pa gen kamera? Misye di m wi, lakay prezidan te gen kamera paske li wè kamera yo deyò, sepandan asayan yo, yo ale avèk risivè a. Anfen, nan tèt pa misye, se asayan yo k ale avèk risivè a. Men sa k sèten, se ke risivè a deplase. Oke? Apati de risivè a, yo tcheke a ki lè, epi yo pral gade ki sa k t ap pase. Anpil moun ki gen kamera lakay yo, kamera se pou batiman an yo mete l. Sètadi, se pou deyò a, lakou a, e lari a, e bò pisin nan, e devan kote sekirite yo ye a, etsetera. Men, trè sètènman, li difisil, l ap difisil pou wè yon moun ap met kamera lakay li, li tou met kamera anndan kay la. Sa di ke pou ke ou gen aksè a salon an, a chanm nan, etsetera. Se pa toujou evidan. Mwen pa konnen, mwen pa konnen si kay prezidan te gen kamera ki bay sou anndan, ki vle di ke si yo jwenn risivè a ki ta pral pèmèt ke yo kapab wè imaj yo, men etan done ke aksyon ki fèt la, l fèt avèk un minimum de professionnalisme, enben, jij de pè a pa jwenn risivè a sou plas. Fondamantal pou nou note, yo jwenn sèvè a, yo jwenn sèvè a, ok, yo jwenn yon kantite chekye sou non Jovenel ou Martine Moïse, ok, e yo jwenn lajan tou. Ok, yo jwenn lajan, yon kantite lajan, men majistra pa di m ki kantite lajan. Antouka, yo jwenn lajan, ni lajan an likid, lajan an goud, ni dola ameriken. Mwen mande jij de pè a, èske li jwenn telefòn prezidan an? Misye di non, li pa jwenn telefòn prezidan an. Men li jwenn yon telefòn anba eskalye a ki vrèsanblableman se telefòn madan prezidan. Ok, telefòn sa a, li sou kontwòl, en, aktyèlman, piske ekip dcpj ki te la, bagay konsa, yo remèt yon inite anndan dcpj telefòn nan pou swit yo, veritableman. Mentnan, kounye a, an nou gade kijan evènman an te dewoule selon moun ki pral temwanye kisa ki pase. Premye moun ke mwen menm mwen te enterese avèk li tou, fò m te konnen pa egzanp ki moun ki responsab, m ta ka di sekirite prezidan an reyèlman nan ka sa a, yo konfime pou misye moun ki responsab la, misye rele Jean Laguel Civil. Ok? Mesye Civil, se li menm ki kowòdone kesyon sekirite prezidan an. Mesye Civil fè deklarasyon bay jij de pè a. Mesye Civil di jij de pè a ke Dabò, l konfime ke wi, se li menm ki kowòdone kesyon sekirite prezidan an. Misye di jij de pè a, otou de 1 è di maten, li resevwa yon kout fil de prezidan an. Oke? Otou de 1 è di maten, li resevwa yon kout fil de prezidan an. Sela di, sela di, a 1 è di maten, prezidan an potko mouri. Prezidan an jwenn li, li pale ak prezidan an. Kisa prezidan di l? Prezidan di l, Ekout, mwen tande anpil bwi, mwen tande anpil tir, e degaje w, fè swivi. Sa vle di ke zye prezidan an klè, li tande tire, li tande anpil bwi, li gentan pran telefòn li, li rele kowòdonatè sekirite prezidan an, sekirite l, ki se mesye Civil. Mesye Civil di, Oke, otomatikman, e prezidan rele l, li menm li rele Dimitri Herard. Mesye Civil di l rele Dimitri Herard, oke, li jwenn Dimitri Herard, oke, men li pa eksplike jij de pè a kisa Dimitri Herard di l li pral fè. Men antouka, ou pran 2 potanta sa yo, paske kanmenm, mesye Civil ki kowòdone sekirite prezidan an, avèk mesye Dimitri Herard ki kowòdone sekirite Palè Nasyonal, donk kèlkepa, ou gen 2 moun, pa egzanp, ki enpòtan nan kesyon sekirite, ki okouran ke prezidan an an difikilte, donk kounye a ke yo degaje yo pou yo bay rezilta. Misye eksplike ke li abite Tomasen, li pran machin li, li kouri desann, oke, pou l ale lakay prezidan, pou l al gentan gade kisa bagay la ye. O kou de wout, misye resevwa yon kout fil, men li pa di jij de pè a kiyès ki rele l. Men li resevwa yon kout fil ki di l ke asayan yo gentan ale, mesye yo gentan ale, bandi yo gentan ale. Ki kote yo ale? Li jwenn yon enfòmasyon ki fondamantal, se ke yo di misye ke nèg yo, yo nan zòn Pèleren 2. Pou moun ki konn zòn nan, si w ap desann Tomasen, lè w ap desann Pèleren 5, kote prezidan abite a, li sou bò dwat. Pèleren 2 sou bò goch, lè w ap desann, oke. Sa vle di ke ou pase devan kay prezidan an, anfen, devan Pèleren 5 lan pou w desann, donk, avan w rive nan Pèleren 2. E kòm de fèt, e kòm de fèt, misye desann, li pa rantre nan Pèleren 5 lan. Konprann byen, wi. Misye pa rantre nan Pèleren 5 lan, lè sa a, oke, m fè yon ti kanpe, ann fè yon ti kanpe. Poukisa misye pa rantre nan Pèleren 5? Paske ban m esplike nou. Si m gen yon moun ki di m mwen an danje, ou rele m, enben, se ou pou m vin sove. Sèl fason pou m pa rantre nan kay la, amwen ke m gen moun ki rele m ki ban m enfòmasyon an, li tou di m, monchè pa okipe w, mwen pran kontwòl lòt bò a, pa fatige w, etsetera. Mwen menm, alò mwen menm, a tit endividyèl, se t ap preyokipasyon premyè mwen. VIP a rele m, kounye a fò m konnen èske VIP a anfòm. Yo rele m, m ap kouri desann, etsetera. Se vre m pale avèk Dimitri Hérard, pa bliye ke m pa konnen kisa mesye Civil di avèk mesye Hérard, m pa konnen kisa yo di, men misye eksplike jij de pè a ke gen youn nan moun nan ekip li yo fè l konnen ke mesye yo gentan ale, epi lè misye rive nan Pèleren 2 a, enben te gentan genyen echanj de tir. Sa se yon enfòmasyon ke nou pa t genyen. Te gentan genyen echanj de tir ant lapolis avèk mesye sa yo. Sa vle di ke kèlkepa, mesye sa yo, yo pa t gentan pran lafwit totalman, yo te gentan gen posibilite anbiske kò yo yon kote jiskaske yo vin enpoze yo nan zòn Pèleren 2 sou wout la e y ap fè echanj de tir avèk lapolis. Si byen ke mesye Civil oblije fè bak. Oke? Men lè misye fè bak, misye kounye a retounen ale nan Pèleren 5 lan, l al lakay prezidan. Mentnan, antretan, kisa k pase sou wout la? Sa se lapolis, sa se lòt moun, etsetera, sa se yo menm ki konnen. Men, misye retounen. Lè misye rive, misye eksplike ke li rive sur plas, an nou di otou de 5, 6 è di maten, 5, 6 è di maten, e misye te gentan sou plas lakay prezidan. Men, n ap siyale w ke prezidan gentan mouri lontan. Ok? Nan sa m ap di nou la, prezidan gentan mouri lontan. Kounye a, lè misye rive sou plas, a se moman la, li fè konsta, lè m di fè konsta, misye gade, li wè ke bon, se fini, e ke bon, prezidan mouri. Misye di ke, m ap pale de jij de pè a, antretan, genyen yon pitit fi prezidan an ke misye rankontre. Men pitit fi a te trè afole paske yo te gentan desann avèk premyè dam nan Martine Moïse nan lopital. Kounye a, pitit fi a te kouri vini, vin chèche rad e avèk laptop premyè dam nan pou l te kouri al lopital la. Ki vin fè kisa? Ki vin fè ke manmzèl pa t ka twò disponib pou ke li rete bagay konsa, paske yo pral pati avèk manman l, donk li pa ka vrèman rete. Men kòm se yon jij de pè ki bezwen enfòmasyon nan men li, donk l oblije kanmenm rete bay de twa enfòmasyon. Mentnan, kesyon, kòman Martine Moïse fè kite lakay li pou l ale nan lopital? Kiyès ki mennen l? Jij de pè a pa t an mezi reponn mwen kesyon sa a, sepandan li te mande pitit fi prezidan an, ke li idantifye kòm Jormalie Moïse, li eksplike ke li menm li te tande anpil bwi, anpil tir, li te kouri al kache nan twalèt lòt chanm frè l, bagay konsa. Men se aprè lè l vin rann li kont ke ok tout bagay genlè fini, epi li sòti deyò nan chanm nan pou l al gade, li wè manman l ki blese. Manman l pran bal plizyè kote, kòm nou konnen, manman l pran bal o nivo de fès, o nivo de bra, o nivo de hanch, etsetera. Ok? Kounye a, otomatikman l rive, li jwenn genyen de polisye ki pran l a tout manman an, yo akonpanye l, yo pral lopital. Kesyon, ann fè yon ti kanpe la. Kiyès polisye sa yo ye? Jij de pè a pa an mezi konnen kiyès polisye sa yo ye. Men pitit madan prezidan an, li, ofèt, m pa kwè se sousi pa l pou l te konn kiyès yo ye. Poukisa? Paske manman l an danje, manman l ap bay san, manman l ap soufri. Donk, menm si l pa t konn wè polisye sa yo nan kay la, m ba w garanti otomatikman l wè se sekou y ap vin pote l, enben li just, li pran sekou a. Jiskaprezan pèsonn pa konnen ki moun polisye sa yo, kiyès ki te pran madan prezidan avèk tout pitit prezidan ki mennen l lopital. E se la ankò m pa gen enfòmasyon, lè yo fin mete l lopital, kiyès ki retounen avèk li vin chèche rad, vin chèche, èske se menm gwoup polisye sa yo, kiyès yo ye, pèsonn pa konnen. Men fò m tou siyale nou ke mwen te mande jij de pè a, èske lè l rive sou lakou a, èske l te remake san? Poukisa? Paske pou m ta ka konprann èske omwen te gen echanj de tir e avèk asayan yo, kòmsi misye di m li pa jwenn ankenn san sou lakou a, pa gen ankenn lòt moun ki blese, gen 2 moun ki blese nan kou sa a, se Jovenel Moïse avèk madanm ni. Pa gen ankenn polisye ke yo jwenn ki blese. Yo pa jwenn zam, pa egzanp, atè a, nèg ta met lage zam epi yo kouri. Yo pa jwenn bagay konsa. Bon, ann ta di yo te bay enfòmasyon kote yo ta di ke te gen de moun ke yo te mare, yo te mare polisye, etsetera. Men kounye a, ann ta di yo fin mare yo, kilè yo demare yo? Enfòmasyon sa a, nou toujou pa genyen l. Nou pa konn kilè yo demare. Si yo demare polisye yo, kilè? Men nou pa konnen si yo demare yo an reyalite. Men sof ke yo pa jwenn yo, yo pa jwenn yo. Konprann byen wi, note pandan m ap pale la, mwen menm tou gen de flou, gen de presizyon ke m ta renmen genyen, ke m pa jwenn. Sa di, m rete sou swaf mwen. Evidaman, mwen di nou, jij de pè a fè yon travay kòrèk, kòrèk, trè pwofesyonèl. Rès enfòmasyon sa yo, pandan m ap, m ta ka di soulve entèwogasyon sa yo, m si e sèten ke y ap itil komisè gouvènman, y ap itil jij enstriksyon ki pral travay sou kesyon sa a pou ke omwen yo chèche repons pou nou a sa. Kiyès polisye sa yo ye ki te mennen li? Men kounye a, gon enfòmasyon ke jij de pè a te eseye mande, men li pa jwenn li. Men m si ke komisè gouvènman an pral jwenn li. Nou konn sa l ye? Fòk omwen yo bay lis moun, paske pa di m ke pa gon lis kantite moun ki yo menm te sou plas, ke se swa moun ki se USGPN, ke se swa 4 team, ke se swa USP, etc. Pa di m pa genyen lis sa a disponib. Mwen si lis sa a disponib, se nou menm ki poko genyen l. Sa di fò yo konnen konbyen moun jou sa a, paske pa bliye, jij de pè a rantre, li pa jwenn chèf. Konprann byen. Èske tout òm nèk leve yo pati kèlke pa, pou mwen se biza. Pou mwen se trè biza. Donk kounye a fò yo bay lis ki moun ki te sipoze de gad e jou swa sa, paske yo menm kèlke pa, temwanyaj yo enpòtan ke tout lòt moun. Paske yo menm yo sipoze te temwen okilè e orikilè de evènman an, de sa k pase a. Mentnan, e jij de pè a, li fè konsta a, pa bliye m di nou jij de pè a rive lòt bò a, e depi bò 10 è, jij de pè a kite ant 4, 5 è de laprèmidi. A di, nou dakò avè m, misye prèske fè yon jounen, misye prèske fè yon jounen e anwo a. Men misye di m a okenn moman li pa entèwoje Dimitri Hérard, a okenn moman li pa konnen, dabò li pa konnen l, e èske si Dimitri Hérard te la, èske kèlke pa yon moun pa t ap vini kanmenm vin di l se Dimitri Hérard, se, ou konprann? Yo t ap kèlke pa di monchè se yon otorite, se misye ki responsab sesi, se misye ki responsab sela, etsetera. Bon, e de tout fason, misye pa entèwoje Dimitri Hérard paske li pa t jwenn li, ni yo pa t prezante l pèsonn ki se ta Dimitri Hérard. Men an tèm de zam, te genyen douy ke yo jwenn yo, gen douy ki itilize nan arme de poing e gen douy ki itilize nan notamman T65 ke yo te jwenn. Kesyon, èske ou te jwenn zam atè, zam sou plas? M sot di nou non, pa genyen ankenn bagay kòm zam ke yo te jwenn nan kad kesyon sa. Bon, alò, mwen fè le tour de la question avèk nou, paske m panse ke sa te enpòtan, e avèk yon jij de pè, pou ke nou konnen veritableman kisa presizyon yo ye, e kijan, kisa yo jwenn kòm done. Mentnan, misye presize pou mwen ke li te entèdi, li te entèdi, m ap pale de jij de pè a, Carl Henry Destin, misye te, men vrèman, vrèman entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto. Donk, youn nan rezon k fè ke nou pa jwenn anyen kòm foto prezidan an, enben, se paske, tou senpleman, misye te entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto, se sèlman ekip dcpj a. Donk, sa vle di ke si w ta rann ou kont ke gen yon foto k ap sikile epi yo ta jwenn se ta kadav la dans un premier temps, enben, se vrèman, se vrèman dcpj, si w ta wè l nan lari. Ok? Nan lè, si, lè l te atè a, li di menm li menm li pa fè foto a. Alò, kite m di ke lè m sot presize pou Dimitri Hérard lan, chak moun ke misye kwaze, moun yo idantifye tèt yo, kiyès yo ye, men pèsonn pa t di ke se te Dimitri Hérard ke l te ye. Ok. Mentnan, mwen genyen de enfòmasyon ke m t ap eseye gade, paske kanmenm, lè w ap fè tip de demach sa yo, pou eseye konprann, paske mwen menm sa k fondamantal pou mwen, fò m konprann. Genyen, se pou sa k fè ke ou pa ka fè ankenn travay dankèt avèk emosyon. Ou wè, poukisa? Paske E gen de lè, ou mande, ou bezwen anpil serenite pou fè tip de travay sa a. Paske fò tèt ou pa cho, fòk lè w ap poze kesyon. Ou wè menm mwen menm k ap fè tip de emisyon, se sa k fè ke li pi fasil pou mwen pou m entèvni, pou m pataje enfòmasyon avèk ou, paske m ap chèche enfòmasyon yo pou ou, epi m p ap ba ou yo avèk kè kase, ni emosyon, ni fè bwi, etsetera. Se pou pèmèt ke omwen ou byen dijere enfòmasyon sa yo. Sa yo se te echanj ke m te genyen avèk jij de pè a. M ap fè yon ti soufle tou piti, men pandan m pral fè yon ti gade telefòn nan tou, paske m konnen ke gen anpil nan nou pandan m t ap pale a la a, e ki genyen de presizyon ke n te.